Byenvini sou chanèl la, jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou kote nou pral pale w de sin lè ou gen kowona e prevansyon pou pran. N ap di w pa neglije abone w avèk chanèl la, pa neglije kite yon kòmantè e pa neglije kite yon like. N ap di w pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w pou yo te kapab dekouvri chanèl nou an. N ap envite w gade videyo a jiska lafen paske sa nou pral di w yo ap vrèman enpòtan pou ou. Premye sin w ap jwenn nan kowonaviris la, se w ap wè nen w ap koule larim. E pandan nen w ap koule larim nan, w ap vin genyen gòj fè mal. E aprè gòj fè mal, w ap vin genyen tous. E aprè tous, w ap kòmanse santi fyèv a fyèv de tanzantan w ap santi fyèv, de tanzantan w ap santi fyèv pou jiskaske fyèv la pran w. E sa w ap vin santi ankò, w ap vin lè grip la vin fò sou ou, lè fyèv la vin fò sou ou, w ap vin pa kapab respire. W ap gen difikilte pou respire nan narin ou. Kowonaviris se yon viris k ap fè aktyalite nan lemond antye. E tout sa k ap fè aktyalite, ki se yon bagay ki pa bon, li gen mwayen de prekosyon. Li ka enposib pou pa pran l, men akoz de mwayen de prekosyon yo ka gentan jwenn antidòt la anvan ou gentan atrape viris sa. Prekosyon w ap pran pou te kapab pa genyen viris sa, men atak ou ka pran prekosyon sa yo, pa aza ou ka tonbe sou viris sa. Men nou pa di w ke w ap gen viris sa. Premye prekosyon w ap pran, w ap toujou netwaye men w. Lè w fin toujou netwaye men w, epitou lè w ap touse, w ap kouvri bouch ou avèk yon sèvyèt ni lè w ap estène tou. Lè w ap touse, lè w ap estène, w ap kouvri bouch ou pou pousyè pa antre nan bouch ou oubyen pou pousyè pa antre nan narin ou. Epitou, lè ou fin touse, lè w ap pale a yon moun ou ta remake ke moun nan swa li gen yon grip, swa li gen yon bagay kèlkonk, ou wè l detanzantan li yon ti jan gripe oubyen li toujou ap touse, l ap estène, vle di w ap pran yon distans avè l. W ap pran distans de 3 gran pa avè l. Sa vle di m te ka di moun nan la 3 gran pa avè l, ou fè yon ekate de li pou sa l ap di yo pou ou konnen si moun nan ap pale ou pre l pa rapò a van an, sa l ap di a ka vin enfekte nan ou. Si l gen yon maladi ki atrapan e ki kontajyez, ou ka atrape a maladi a tou. Se la n ap mete fen avèk videyo jodi a, n ap di w mèsi paske w te gad videyo a jiska lafen e n ap di w pa bliye abòne w avèk chanèl la, pa bliye aktive klòch notifikasyon paske n ap lage anpil bèl enfòmasyon sou chanèl la. N ap di w pa bliye pataje videyo a ankò yon fwa, pa bliye pataje non sèlman videyo a e chanèl la. N ap di w pa bliye kite yon kòmantè pou di sa w panse de kowonaviris la e sa w panse de videyo nou yo. N ap di w n ap rive ankò pou yon lòt videyo sou menm chanèl sa ki rele Ed Prodz.